CPT a deklare nèg politik ki sanksyone yo lagè. CPT a mande pou yo mennen ankèt sou tout moun sa yo, ni politisyen konn al mande al chache verasite k genyen nan deklarasyon sanksyon 3 e 2 peyi sa yo plis Nasyonzini pran kont moun sa yo. Sa ki enpòtan, yo fè konnen ke moun sa yo se yo menm ki koz enstabilite nan peyi a. Sa di donk CPT a deklare moun ki te chwazi l, ki te voye l la yo, li deklare moun sa yo lagè. Men, yo ba tèt yo yon zouti ki rele sanksyon entènasyonal. Kounye a la, sa ki enpòtan kounye a, lopinyon piblik. M pral fè yon ti sondaj la, e pa sondaj djòl bòkyè vakabon te fè pou di André Michel se dirijan ki pi popilè la non. Ti sondaj mwen m ap fè l anba live la la, sou Facebook la avèk YouTube la. Tout moun ki dakò ak sa CPT a mande a, fè m wè nou anba live la. Moun ki dakò, tout moun ki dakò sa CPT a mande a, asavwa mennen ankèt sou moun sa yo. Leve men nou anlè. Bon, konn gen nan e pa tout moun ki ka fè, a, moun Facebook yo pa dakò non. E moun YouTube yo m wè ki dakò. Pou ankèt mennen sou moun sa yo apwofondi. Bon, de tout fason, YouTube la se 990 moun li genyen. Facebook la gen 4000, Facebook la gen 4300 moun. Bon, gen moun ki ekri mwen dakò, gen moun ki ekri yes, bon, ok. Yo pa leve men anlè a, men yo ekri yo dakò. Sa vle di donk, paske pa bliye ke CPT a mare, bon, e pa CPT a, non, non, la m mal pale, m mal pale, m mal pale, eskize m. Men se sou yo. Si yo pa t dakò, yo te fè sa yo konnen, yo pa t kite, yo pa t dakò yo mare Profane avèk Magalie Habitant, dcpj pa t ap ka arete yo. Ann pa bay tèt nou okenn manti. Sa vle di donk yo pa mele nan bagay konsa. Magalie Habitant, semèn sa a oubyen lòt semèn, li sipoze ale devan pakè. Paske dosye l prèske fini. E pral genyen batay de lopinyon an. Sa CPT a, paske lè y arete Profane, y arete Magalie Habitant, mwen wè reyaksyon popilasyon an. Moun yo kontan. Byen ke Ayisyen renmen, lè m di lè moun kontan, Ayisyen renmen malè moun tou wi. Pati sa nou konnen l tou. Lè w lan malè, Ayisyen. Non, m gentan fè sondaj la wi, m wè pifò moun ki anba live la dakò wi. E nou mèt kanpe wi, nou pa bezwen leve men ankò. E moun ki pa leve men yo di yes, yo dakò e nou fini. Sondaj la fini. Kounye a la, pèp la kontan lefètke yo arete Profane avèk Magalie Habitant. Ann pa bay tèt nou okenn manti. Pèp la kontan. Si CPT a di operasyon mare moun ki lan sanksyon yo, e moun ki lan sanksyon yo, atò ou a rezon, kit se lan sektè prive, kit se sektè politik la, pèp la pa vle wè yo. On nèg ka di sa w vle, men se verite. Kit se lan sektè politik la, kit se lan sektè prive, popilasyon an, gwo pèp la pa vle wè moun sa yo. Kounye a, si pèp la ta gade l ta wè CPT a, gouvènman, pa lentèmedyè de gouvènman l, minis jistis li, gen done lan men l sou nèg sa yo sanksyone yo. Kounye a l kòmanse mare, mache mare nèg sa yo. Tonnè kraze m, ap gen bann madigra lan lari Pòtoprens wi. Ap gen bann madigra lan, gon seri de nèg la, depi pèp la wè y ap mare yo, paske pèp la pa vle wè yo. Depi pèp la wè y ap mare nèg sa yo, CPT ap fè yon gwo kou politik. Se, m repete l pou nou wi, gon seri de nèg la ki deyò a. E se nèg sa yo, daprè CPT ak lan konplo pou jete l. Kounye a, Nesly Voltaire li menm, si nou pran dènye entèvyou Pacha Vòb la te bay, se te Karayib Pacha te bay entèvyou sa oubyen Magik 9? M pa sonje non. E nou pou, nou menm m konnen nou tande tout radyo. Se nou menm wi ki pou raple m. Dènye entèvyou Pacha a. Niva Saint-Louis di l ap bwè 3 babankou. Kòm se babankou w di, m oblije site li. Niva di l ap bwè 3 babankou 5 etwal. Si yo mare vakabon sa. Sou Karayib. Mèsi. Si w pran dènye entèvyou Pacha Vòb bay Karayib la, li evidan ke Lavalas lache Nesly Voltaire. M pa konn se jwèt mètdam k ap jwe, paske piblikman, yo pa fè yon demann ofisyèl, tankou jan 30 janvye fè l avèk granmoun nan, Edgar Leblanc, oubyen jan. Se yon sèl moun la ki pa gen pwoblèm avèk sektè l. Jodi a la, se Laurent Saincy. Padon. Laurent Saincy se sèl moun nan CPT a, sektè ki te voye l la, ki se sektè prive a, pa gen pwoblèm avè l. Apre sa, lòt 6 manm yo, paske gen 2 manm initil. Se manje y ap manje, bon, yo touche tout frè yo tou, men yo pa gen pwa politik paske yo pa ka vote. M pa pale de 2 moun sa yo. Kounye a, jan m vin wè a la, gen yon fache, daprè sa m ap li antre lè lign nan entèvyou Nesly Voltaire a, nan entèvyou Pacha Vòb la, antre lè lign gon fache ant Fanmi Lavalas e Nesly Voltaire. Men èske se pa paske pa gen nèg e èske sa Nesly alèz pou l mande la, si Aristide te sou sanksyon sa yo, èske Nesly t ap alèz pou l mande, pou l fè twit sa a? Kòm etan done pa genyen, m pa konn gon moun Lavalas ki nan sanksyon sa yo k la, raple m non si gon moun Lavalas ki nan sanksyon yo, e pèp la. Kounye a, si nèg CPT yo soti pou yo bay ti tap sou do men, tankou ti tap m te bay Limena, Limena, mwen k di Limena, m konnen m p ap nonmen non moun nan, m di Limena. Tankou ti tap m te bay Limena. Si nèg CPT yo vle bay ti tap sou do men konsa, èske yo pa ka Jovenel yo? Paske Jovenel e sektè mafya ak manje l. Èske yo pa ka Jovenel yo? Men son sèl bagay m konnen, depi nèg yo mare nèg sa yo vre, pèp la ap kontan. Sa pa gen diskisyon ladan l. On segonn, depi yo mare nèg sa yo, Popilasyon ap kontan. Bon, yon nèg ki di Nenel Cassy avèk Jocelerme Privert se 2 moun Lavalas. Privert se nan sanksyon Kanada a Privert. Privert pa nan sanksyon Etazini non. Privert se nan sanksyon Kanada li ye ni Jean Henry Ceant. Dayè Ceant, se Miami l ap viv. Se Florida Ceant ap viv. Ceant fè Sendomeng Florida. Ceant fè Sendomeng Florida. Èske Lavalas konsidere Ceant kòm Lavalas? E pa Ceant non. Privert kòm Lavalas, m pa kwè. Paske yo pa janm dakò sou Privert se Jovenel ki prezidan. Yo pa janm dakò bagay sa. Bagay sa yo fè ke Lavalas pa zanmi Privert vrèman jan nou panse a. On lè fò m jwenn Privert, m fè yon entèvyou. Gon zanmi k ap tande emisyon m nan la, e semèn sa yo se bèf gra m manje. Gon zanmi k ap tande emisyon m nan la, fòk ou fè m jwenn Jocelerme Privert. Fè kontak la pou mwen. Se zanmi sa m gen an komen avèk Privert. Li ka fè kontak la pou mwen, pou m jwenn Jocelerme Privert, m fè yon entèvyou. Fò Privert pase isi a. Nou ta renmen gen kèk kesyon pou nou poze Privert. Non. Nenel Cassy gen pati politik li, li gen tout afè. Nenel se yon ansyen Lavalas. Nenel pral nan eleksyon, li pa prale sou banyè Lavalas. Li nan afè pa l li prale. Li pa ka. Antoulèka, gen de nèg politik ki sou sanksyon la. Fò m jwenn de twa ladan yo pou m konn kisa yo panse pa rapò a tweet sa. Li enpòtan paske nou menm, fò nou fè atansyon. Lè nou di m piga entèl vin pale la, e pa konsa. Nou pa janm wè m ap pede rele politisyen bay mikwo, bay mikwo, m pa fè sa. Men kon a si gon bagay nou bezwen konnen, ke pou n fè konnen l? Mwen avè w ka konnen l. Sa k anndan moun nan, si nou bezwen konnen l, ke n ap fè konnen l? Si nou pa pale a moun. Kon a m ka tcheke yon de sanksyone, m ka pale a yon de sanksyone pa rapò a tweet sa. Ke Nesly Voltaire, Nesly Voltaire se lagè l mande. Pa gen diskisyon sou sa on segonn non, ke se lagè l mande. Mwen menm mwen dakò, pa gen Lavalas sou sanksyon. M dakò. Lè Privert genyen eleksyon kòm senatè Miragwàn nan wi, Nip, Privert e pat sou banyè Fanmi Lavalas li t ale. Beauplan, nèg sa pa gen antre lan Lavalas monchè. Nou pa konn sa k Lavalas la non. Si yo montre nou direktwa Fanmi Lavalas jodi a, n ap sezi wi. Direktwa Fanmi Lavalas la se yon lòt bagay, se yon lòt nivo, yon lòt bagay nèt nèt. E pa bagay Fanmi Lavalas nou te konnen genyen 20 an de sa, gen 15 an de sa. E pa li k la ankò non. Direktwa Fanmi Lavalas la. Gon bann nèg ki se ansyen Lavalas, m wè nou met nan tèt nou nèg sa yo se Lavalas toujou. E pa vre. Yo mete nèg sa yo deyò nan pati a. Gon bann nèg yo mete, Aristide mete yo deyò. Wi, entèvyou ak Rameau a, m pwomèt li men m poko, Rameau poko reponn mwen non. Se komisyon m voye pou li. Paske m pa konn pale dirèkteman avèk Rameau. M voye komisyon pou li, m poko, komisyon an rive jwenn li wi, men l poko reponn. Si l dakò avèk, si li pa dakò, nou konnen m pral resevwa yon chèf la, m pral resevwa Youri Chevry, ki se majistra Pòtoprens. Anpil kesyon pral poze la maten an, san lang de bwa. M pa pral sere anyen pou pesonn. Tout sa m konn tande nan lari a k ap pale, tout sa lòt jounalis ap di, notamman lè Youri te tounen la kòm majistra, tout sa yo pral pale. Arestasyon Jovenel te voye fè kont li, èske l nan Fantom 509? Tout kesyon sa yo pral pale la. N ap vini. M pral bay fè aranjman la, n ap tounen pou dezyèm pati emisyon. Bonjou, bonswa tout moun, se Stéphanie Beauséjour, mwen pase vin raple nou pou nou kontinye abòne a paj Team Roody Officiel sou YouTube a Facebook. Kounye a la, CPT a mande pou yo mennen ankèt sou tout moun sa yo. Ni politisyen, alò l pa mande pou yo mennen, bon, ankèt an kèlke sòt kanmenm, kon al mande al chache verasite k genyen nan deklarasyon sanksyon 3 e 2 peyi sa yo plis Nasyonzini pran kont moun sa yo. Enben, yon gè sivil wi ki eklate la. M pa konn si nou wè sa. Moun ki di Don Kato a, m pa konnen, m pa konn gen sanksyon kont Don Kato. Sanksyon sa genlè e ou k bay li. Son gè sivil ki pete la a. Nèg politik yo pral rele son e la chasse aux sorcières ke CPT a pral fè, ap fè kont yo. Nèg pral di se pèsekisyon politik. Men, sa ki enpòtan, Steve Saincy Kato pa gen okenn sanksyon entènasyonal kont li. Men alon nèg nou pa vle wè e Kato sa papa. E sa ki enpòtan, nèg jovenelis yo pa vle wè Kato a menm non. Sa ki enpòtan, nou fin banm tout non yo la. M gentan, an gwo m kwè ke nou bay yon bon kantite. Liz Kitel wi. Sa ki enpòtan, CPT a deklare nèg sa yo lagè.